Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de kilè w ap swiv ti bout videyo sa. E byenvini sou paj la yon nouvèl fwa pou yon nouvo videyo. Nan videyo sa, nou vin pale w de atis pa w la, Mistè Johnny nan pwent tèt, ou di mwens mechanste ekstraterès la. Nou konnen ke chak atis gen yon moman nan vi yo pap janm bliye. Yon moman kote yo te fè plis lajan, kote yo te jwenn plis glwa, plis respè ke yo genyen nan moman an la. Ebyen nou te kapab di pou Mechanste li menm se te 2020 an ki te pote plis fwi pou li. Kote l te jwe plis pwogram, li fè plis lajan, gen plis respè ke l te merite nan etchenmay la. E te menm rive pran yon tit ke l pa t janm leve deja, Best Rapper pandan ane 2020 an. Se best rapper, repete, ou tande ti krebete. Menm an 2021, gen anpil moun k ap poze kesyon sa. Ki estrateji ke Mechanste itilize pou l te ka pran Best Rapper pandan ke Fantom e Blaze One yo menm, yo lage albòm? Byen avan sa, depi an 2019, Fantom te fè konnen an 2020 li pral lage albòm, li menm avèk Blaze One. M konnen gen anpil lòt rapè ki t ap gentan rale kò yo, lefè ke yo tande Fantom pral lage, Blaze One pral lage, yo pa t ap travay di jan Mechanste fè l la. Mechanste itilize yon gwo estrateji pou l te ka pran Best Rapper sou 2 atis sa yo. M pral ban nou plis detay, enstale nou konfòtableman. Premye estrateji ke Mechanste itilize pou l te ka pran Best Rapper pandan ane 2020 an la, li kòmanse travay avan tout lòt rapè yo. Nou konnen ke lè ane a te fenk kòmanse, pa t pran anpil tan, nou t al swiv yon mizik Mechanste ke l te fèk lage, yo te rele Ou Bliye, yon mizik ki gen yon bèl sijè, bèl tit, yon mizik ki vrèman rèd amò. Byen ke l pa t mache anpil vrèman, men Mechanste te demontre w ke l te vin pou travay pandan ane 2020 an la. Pa t pran anpil tan ankò, nou t al swiv yon lòt mizik ki l te rele Sa Tris. Yon mizik ke l te fè ak Kanis, yon mizik ki te vrèman bèl, but se kowona a ki kase fe mizik sa, men mizik sa m garanti w, si pa t gen kowona nan epòk sa, se yon mizik ki t ap mache anpil anpil, e ou tande l, ou wè l vrèman rèd amò. Jonathan, Kanis. Dezyèm gwo estrateji ke Mechanste itilize se bif. Nou konnen depi gen bif, gen plis atansyon. Menm si te gen nenpòt mizik k ap mache, men depi gen bif, gen plis challenge nan etchenmay la. Nou ka pran egzanp de Fantom vs G-Bobby, Team Sokoko vs Team Koudeta, te gen anpil bèl mizik nan epòk sa, men plis moun te rete sou bif la. Plis medya ap poste l, plis challenge ap fèt, plis moun prete atansyon a bif la. E sa se yon gwo estrateji ke Mechanste te aplike pou l te ka frape avèk tout rapè ki t ap fè hit pandan ane 2020 an la. Toudabò, li te pase pran Franco Love, li pase pran Master Brain, li detere l, li retere l, epi tout bagay te fini pou l t al fini, li t al ba w yon men l ap fè 100 ki te kraze peyi a. Albòm rap Onorab la, e pi lwen ke lorizon de Blaze One, te vrèman rèd amò, men gran chans pou Mechanste yonn nan yo pa t tèlman fè gran enpak nan etchenmay la. Enben Mechanste te tou pwofite moman sa frape Master Brain, detere Master Brain e retere l ankò, jan m sot di l deja, al ban nou yon men l ap fè 100 ki te kraze peyi a. Byen avan sa, li te lage anpil bèl mizik, tankou Tout Lide m Di m, yon mizik kote l te feat Toby, nou te konnen ki travay mizik sa te fè nan etchenmay la. Yon lòt mizik ankò, li te rele Nou Wè w, kote l te diss Anie Alerte, Franco Love epi Master Brain. Se yon mizik ki te vrèman rèd anpil. Nou konnen kisa mizik sa te fè nan etchenmay la ankò. Nou wè w, nou wè w, menm lè n pa wè w, nou wè w. E wi, ou menm k ap di Mechanste pa entelijan, kisa w panse aprè ou fin gade videyo sa? Bon, se la nou rive nan fen an, wa di m sa w panse nan yon kòmantè. M swete ke l te fè nou plezi, n a wè ankò. Si w poko abone, fè sa, mete yon like, kite yon kòmantè, l ap vrèman fè m plezi. Se te Guerrier Jefferson, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. L aprann mesaj sa, l ap tou kite mari l. Epi di m, nan tan konfinman sa, m t ap mennen l nan lalin.